nou ye la? Ki moun w ap pale la? Kounye a m ap vin ba w kou a la. Mwen avè w sa k pi granmoun. E pa ou m di non. An e pa ou w ap pale? Non, m pa. Oh, tifi sa gen jès, tifi sa. Woy, woy, manman, woy. Woy, Bondye, yo! Woy, manman! Ah, woy, manman, woy, manman, woy! Woy, Bondye! Woy! Leve sot, mache! Mache, Julica! Mache, Julica! Ou pa pati? Ou pa pati, Julica? M pa pale ansanm avèk ou non, men etandone ke m ap mache m wè w la e m wè w chita la, m di konsa ke bon m tou pale ansanm avèk ou paske nou pa vrèman gen tan pou n pale lakay la. E se si sa m pral di w lan tou, m pa t ap ka pale ansanm avèk ou lakay la. E sa m pral di w lan tou, se yon bagay ki vrèman enpòtan. E m swete ke ou kwè nan mwen e ou kwè nan sa m di w lan. Paske se pa tout moun ki kwè nan moun, sitou nan koze relasyon. Depi w tande de moun yo renmen, ou pale ansanm avèk li de yon bagay, moun yo kòmsi moun yo pa tande, yo pa wè. M ap pale ansanm avèk konsènan de manman m. Sa manman w genyen? Toujou pale anpil. Yo ap pale anpil. M ap fè w konnen ke manman m pa byen sèvi ansanm avèk Jenika menm. Wè depi ou la. Jenika ou di m, pitit fi m. Wi, pitit ou a menm. Ou konnen ou pa gen de. Depi ou la. Ou touye. Men ou konn tèlman, tèlman love bebe. Pa plis chache, cheri, plis demonte cheri. Oh cheri. Yes, gade la, Non, non cheri, men la, ban m di w. Maten la cheri, mwen gen. Fò ta fè yon ti manje pou mwen. M bezwen sa pou li pase wi nan jaden tonton lan pou ale pou al veye kèk masòk oswa kèk bannann pou m kapab. Woy! Woy! Bondye! Woy Bondye! Woy Bondye! Woy! Ou tounen mwen la, fè tèt chanm mwen te byen dousman, byen trankil. Depi sou figi w! Sa w genyen? Depi sou lè w Sa w genyen? Ou s on lougawou! Ah! Sa aksyon sa? Sa ti w ap fè jan fanm sa? Ou menm pou antre nan raje avè l la, w ap bat pitit ou yo. Kisa k nan entansyon w ka fè? Èske se malfektè? Èske se twòp fè sou pitit moun? Bon, sa pitit moun yo? Mon milèt, ou resi sove? Ou resi di yon moun pou pale mon milèt, ou fè pitit deja? Ou gen pitit? Ey! Ah! Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Mesye! Kisa tankou se moun ki pa janm fè pitit wi! Madanm! Madanm dwòl! Kote pitit wi? Chyen! Manman lougawou! Madanm, m ap byen jere w Ki mele m? Mwen fouti kale m malgre kò m malgre pitit la Fin gate se baby se pa pin di bay. Ok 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 kite bay se paske mwen bay se pa ka tande l. Talè talè bon m di w yon bagay byen. Èske wouch ah ah sa vle di ak tout imilyasyon tout sa plim pou l t ap fè w tout jan l t ap bat ou tout jan l t ap maltrete w okontrè se mwen menm wè m menm resevwa kou nan men plim poul akoz de kiyès akoz de ou menm. Li menm resevwa yon kout baton nan men plim poul. Pou kiyès? Pou mwen. Wap di se lanmou toujou. Cheri, se lanmou. Mwen pa ka konprann sa wap di m. Ou pa nan plas mwen. Se lanmou. Kisa k lanmou an pou ou menm? Sa vle di sa k lanmou an se chak jou moun nan chita lap bat ou, pa vre? Ou renmen moun nan. M pa t manman w pa epanye, matant ou pa epanye, kèlkeswa fanmi ke ou te gen li tap bat tout. Sa vle di se moun sa k renmen w lan reyalite. Laurie bon m touche, wè si w te nan pozisyon m, wè si w te nan plas mwen, ou pa tap janm wè menm Cheri mwen menm pa bezwen pale konsa. Mwen menm pa bezwen nan plas ou e m pap janm bezwen nan plas ou. Paske m wè sa w ap fè a la bay sa li pa bon. Se jèn fanm ou ye. Jèn fanm yo ou sipoze chanje konpòtman sa ke w genyen an. Dayè, ou wè nèg la depi ke l ap bat ou yon jou l ap pete fyèl ou kanmenm. E pa ou ki di tèt ou, se ou ki koz. Se ou ki koz.